Bon vini! Nan sekans sa, nou pral montre w kijan w kapab mete telefòn ou sou 4G LTE pou ke li pa monte tanto 4G, tanto 4G LTE. La nou kapab wè telefòn nou an li sou 2G. Men lòske telefòn nou yo li 2G, nou toujou ap plenyen paske nèt lan li menm li pa rapid. Donk nou konn antre nan anndan paramèt pou ke nou al chèche 4G, dèfwa se 4G melanje avèk 4G LTE nou jwenn. Donk dèfwa sinyal la plede moute desann. La nou wè telefòn mwen li sou 2G inikman. E gen lòt opsyon kote nou wè k make LTE 3G an. Donk si ke mwen pran opsyon sa, tanto l ap LTE e tanto li ap 4G pou kont li. Donk sa ap vin poze pwoblèm, mwen vin pa ka gen yon stabilite nan 4G an. Donk nou pral montre w ki bò ou kapab ale pou ke w mete telefòn ou an sou 4G sèlman san ke li pa moute 4G, 4G LTE. Lè sa n ap mete l 4G LTE sèlman. N ap mete kòd sa, etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz, etwal, dyèz, etwal. Kòd sa ke nou wè a, n ap antre l. Lòske nou fin antre l, l ap ban nou l konsa. N ap antre la, epi n ap jwenn tout sa ke nou kapab pran yo ladan l ap gen LTE only. Donk, men ni devan nou an la, nou chwazi l. Depi w fin pran l, telefòn ou ap rete LTE sèlman. Li p ap tonbe, sinyal la p ap tonbe, li p ap rete pou l ap moute 4G, epi yon moman ou wè l 4G LTE, l ap rete 4G LTE sèlman, jan nou wè l ye la. Lè sa, entènèt ou ap vin pi rapid, vitès lan ap yon bagay nòmal. E si ke w al gade nan rezo mobil ou an la, w ap wè pa gen anyen ki koche, paske opsyon 4G only an, li pa anndan paramèt lan. Se kote nou wè m sòti an la, se la n ap jwenn li. Kounye a nou kapab eseye l avèk Chrome pou n wè. N ap wè vitès lan. Nou wè byen rapid la, m pran sa, li mache byen rapid. M tcheke sa la, epi m pral ekri Ayiti, ok, Ayiti. Epi m voye l, m search. Byen rapid, ou wè l gentan moute. Donk, mèsi tout moun ki t ap gade videyo an. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l pou plis videyo.